Roro, nou salye ou, nou felisite w pou bon chwa sa ou fè pou djaz la. Donk, di nou rapidman, ki pi gwo atant ou de Toussaint li menm, an di lè nou konsidere moman difisil non sèlman gwoup sa ap konnen, men tou etchanma la ap konnen an jeneral, e sitou nan avèk, an di kowonaviris la ki prèske mete djaz yo menm ajenou. Ki pi gwo atant ou de Toussaint jodi a? Bon brother, e m kapab di w li klè, m ap salye w dabò, m ap salye tout moun ki pral swiv ti bat bouch sa. Atant mwen se kwa? Mwen avè w se yon sèl bagay ke n ap tann. N ap tann ke nèg yo ba n mwayen pou n viv. Paske se atmosfè kote nou ye a la. O moman ke w fin fè entèvyou avèk mwen la, ou pral kouri rantre lakay ou al kache. Sa vle di ke atant pa m mwen menm se ban m peyi a avèk moun ka sòti, men m gen talentueux mizisyen sa ke m gen la, li bezwen chante, li bezwen fè kòb, li bezwen vanse. Se peyi a k ap rale l. E si se Jean Yves, gen anpil lòt jèn timoun talentueux ki ta renmen egzibe kò yo. Yo gen anpil talan, men peyi a pa pèmèt yo, yo prefere al pran kanntè pou yon seri de bagay, imilye yo, pou peyi a ba nou chans. Men pou atant, misye, m atann yon pakèt bagay de misye, misye il est jeune, li ka chante, li son pwodisè, li sou sa, li gen tout detèminasyon l, fizik, tout bagay. Se le peyi pou nou eseye mande yon chans, priye pou nou mande Bondye pou ba nou brek pou nou viv kankou tout lòt moun ap viv nan tout lòt peyi. Se sèl atant sa ke nou bezwen, atant pou nou jwenn mwayen pou demen maten m envite w pou vin gade misye k ap chante epi pou wè 1000 moun, 2000 moun devan misye epi misye ap depoze pou vin ban m lanmen pou vin di m kèt, monchè, tu as fait un bon choix. Aussi simple que ça. Voilà, nou respekte travay, kalite travay ke w fè nan endistri mizikal la an Ayiti. Donk, ou genyen kèk timoun, ann di ki aje de 10 a 17 an k ap gade w la. Ba yo 2 konsèy. Anfèt, 2 konsèy a 2 timoun ki ta renmen vin chantè jodi a la, oubyen vini yon mizisyen jodi a la menm jan avè w, oubyen menm jan avèk Toussaint jodi a la ki entegre Djakout Number One. C'est quoi l'histoire? Aller à l'école, pèsevere lan sa ke nou renmen. Nou renmen m antanke batè, aprann jwe batri, mwen menm m pa aprann sa. Mwen fè batri, mwen gade sa moun fè, mwen swiv sa moun fè, mwen fè l avèk les maigres moyens e m ganye vi m avèk batri. M fè 3 kontinan avèk batri. M fè edikasyon pitit mwen avèk batri. Il ne faut pas se décourager, pa koute sa n ap gade lan televizyon de se timoun pran zam pou yo viv la, non, li gon limit lè w fè wout sa. Men si w vle batè, ou vle chantè, se pèseverans. Lavi an èl menm se la pèseverans. Nou espere pou jèn k ap al gade m yo la, jwenn yon mwayen pou ke peyi dirijan nou yo ba yo mwayen pou yo ekspoze talan yo. Se sèl chans sa pou n ba yo. Men pa dekouraje paske mwen m leve Kafoufèy, m te konn al lekòl a yon wayal, yon kasav manba, m bere li, m bwè kafe m al lekòl, m pa leve lan fanmi k rich, m te lekòl Frè Polikap, m te lan Racing Club Haïtien, mwen fè tout degaje mwen, gen de lè m antre lekòl se penti m te konn fè, yo ban m bous, mwen peye lekòl mwen, vwala kijan ke m viv. Pa dekouraje, pa janm dekouraje nan lavi a, depi w gen yon objektif fikse, depi w vle atenn li, w ap atenn li. Se konsèy sa m ta renmen bay jèn k ap swiv, ki renmen mizik, il ne faut pas se décourager. Pèsevere e fè l avèk detèminasyon, n ap rive. E pa mizik sèlman non, kèlkeswa sa l te ye a. Detèmine, pa pran lan tranp ke nou wè sa lòt moun ap fè, sa n vle fè a, fè l epi n ap reyisi ladan l. Dènye kesyon se ki pi gran fyète w jodi a la kòm mizisyen? Bon, fyète m ke j'ai gagné ma vie dans la musique. M pa fier d'être un musicien, m pa regrèt. E m gon ti degou akoz de kote m ye a la, paske m te ka fè plis. M te ka fè yon ekòl, m ap ede jèn pou m fè yo konn aprann sa m fè a. Paske m pa t aprann li lekòl. Se don avèk vòlè m vòlè l lan gade gade, m ta renmen fè sa. Men peyi a pa pèmèt nou sa. M ap di timoun yo, kenbe la! Paske dans les jours à venir, si nou gen posiblite, m gen yon emisyon ke m ap fè pou m ba yo teknik, kòman m kòmanse, kisa m fè, ki pakou mwen fè, pou yo pèsevere, yo pa oblije gen milyon, ni inivèsite, paske peyi a pa kreye inivèsite pou timoun aprann mizik. Men mwen, sa m ka ba yo atravè rezo sosyo a, m ap ofri l yo avèk tout kè m, paske yo te ban mwen, mwen menm m ap rebay li bak. Vwala, nou remèsye w, ou te sou RTMI depi a Paris, mèsi.